Actrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nan yon Twitter Space ki t ap fèt, Fantom fè anpil moun tris kote ke li revele ke Fred Hype malad, gen posiblite pou li pa ka mache ankò. Nouvèl sa a ki pa fè anpil fanatik rap kreyòl plezi e li tou anonse ke videyo Bondye Konprann Mwen an ap vini sou dènye albòm li an. Misye prèske fè tout space la ap kriye e misye fè konnen pa gen okenn lòt nèg Barikad ki rele Fred Hype. Ann al tande ansanm. W ap fè dlo sot nan je m ankò, man. Nah. Ok, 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 ok. Nan pozisyon m ye a, nou pa ladann. Kote Fred ye a l ap pale, li pale avè nou. But nou pa konnen nan pozisyon Fred ye, nou pa konnen nan pozisyon m ye. Nou pa konn pozisyon sante m, nou pa konn pozisyon sante Fred, man. Bon, defwa, lè nou pale, mwen tankou moun fou. Li pa pozisyon pa m, m pa give fuck because m ke m mouri m fini. Men Fred fè m sa m ye a, l fè tout nèg Barikad sa yo ye a. But nou pa konnen. Men m ap eskize m de Fred, Fred paralize, li pa ka mache. Pa gen moun ki konnen sa. Sa k konnen? Kiyès ki konnen? Kiyès ki fucking konnen? M kwè m se sèl space, m se sèl platfòm kote nou jwenn kote yon gwo tòg ap kriye. E m panse m merite glwa pou sa. Ann avanse avèk seri kesyon yo. Mister Big, m pral konekte w la, osito ke w konekte, poze Fantom kesyon w la. Nan mòd lòt nèg yo, se mwen a Farah k ap fè koze isit, ok? Mwen a Farah k ap fè l. Farah, big up, big up, big up, Farah, big up. Mister Big, ou konekte, ou mèt poze Fantom kesyon la. Depi ke nou monte, nou wè ke yo ban nou mikwo. Bonswa tout moun. Depi ke nou pale, nou mèt ouvri mikwo nou, ok? N ap koute w, Mister Big, ann ale. Bonswa tout moun. E Fantom, w ap toujou rete yon gran. E m swete ke w pase men pran pitit fi yo, sa ki dèyè yo pou ba yo. Ba yo pitit yo, talè cheri doudou m. Tout moun wè k ap mennen la yo pase anba men Fantom. Nou mèt kontinye. Non, pa okipe w. Lanmou an, w ap jwenn li lè pou w jwenn li an frè m. Pa okipe w. Lanmou pa janm pèdi. Epi frè Dayk, m ap di w ke sitiyasyon w ladann nan, m te gen papa m ki te ladann tou. M pa t panse ke li te ka soti, men li soti gras a Dye, epi li kontinye avanse. Ok, Fantom, ou menm kenbe moral la wo. Daniel, Daniel, m ap ka mache apre yon mwa, 2 mwa, Daniel, m pa paralize, ou pa bezwen kriye. M pa paralize, men. Epi, W ap fè m, w ap fè kè m sere. Yo, tòg la renmen W ap fè kè m di, tòg la renmen di, tòg la rayi di tou, e se sa fè m renmen tòg la. Mister Big, kote sa kesyon? Kote sa pa konn nèg, Barikad ki jan m rele, pou mande misye kòman l ye, men. Yeah, pa gade sou sa frè m, se sa m ka di w, pa gade sou sa, just kontinye avanse ou menm ou ansanm avèk frè Dyke, kontinye bay akò w, kontinye bay kouraj ou, epi m swete ke nan yon mwa jan m di a tout bagay ap mache. M pa t gen kesyon di a, mèsi pou space sa. Big Fa, kontinye avanse. Mèsi anpil Mister Big. Yeah. Tony, ou konekte wi, ou mèt poze Fantom kesyon la. Bonswa tout moun, m si ke nou anfòm. Anfèt, anfèt, Ban m yon ti, ban m yon ti fòs anplis. Ban m tande w pi fò, Tony. Ban m yon ti fòs nan vwa, tanpri. Met yon ti fòs nan vwa. Ann ale. Dakò, m ap eseye mete vwa, ou konnen li fè 10 è pou mwen, so m oblije ap pale yon ti jan pi ba. Anfèt, anfèt, mwen gen 2 kesyon isi a. Mwen te gen youn pou Fed, m pa konn si w ap pèmèt mwen poze Fed ap kesyon an. Bon, m ap fè l sèlman pou ou, men m vle oditè a tande sa. Se yon kesyon pa tèt. M ap fè l pou ou, wi, men tout rès moun yo, yon kesyon pa tèt, tanpri. Dakò, m ban kon sa Feda. Mesye Feda, èske nou p ap jwenn albòm yo sou Spotify tou? Èske se sèlman sou iTunes sèlman ke n ap jwenn? Non, yo sou Spotify, wi. W ap jwenn jiskobou an. Demen w ap jwenn Rèd, aprè demen w ap jwenn Goumen pou Sòk la. Dakò. Rèd, rèd, rèd. E te gon ti blokis, kounye a sa rezoud, e y ap live demen epi aprè demen. Epi aprè sa ap gon lòt sipriz ankò aprè 2 semèn. Dakò. Bon, pa aprè 2 semèn non, aprè 10 jou. Ok, mèsi anpil pou repons lan. Ok. Kounye a, kounye a kesyon nan pou. Sou sa Fred sot di an. Talè. Yeah, ou Oh non, mèt cool, ou p ap ka fè l, non, fè l aprè, fè l aprè, fè l aprè, sa e dezòd li ye. Fè l aprè, Non, ban m fè yon ti tande l, ban m fè yon ti tande mosyon. Li byen di yon mosyon. Kite, Fred, m te vle di w ke mwen wè Goumen pou sa w kwè a sou Spotify. M pa tande byen. Ou wè kisa? E album Goumen pou sa w kwè a li sou Spotify. Misye malad, men. Pa bouskile misye, mesye. M pa tande. Se son rebèl li ye, l ap toujou pale avè nou, but pa bouske li. Non, e, m tande w di konsa ke album Goumen pou sa w kwè a gen pou l sòti sou Spotify semèn k ap vini an. Oh, M te vle fè w konnen ke m gentan wè l sou Spotify deja. M pa tande byen toujou non. Ben Bastin nou gon coupure, eseye desann wa remonte ankò. Ok. Ok. Jay, Jay ou te ou te leve men w. Ya, m potko poze kesyon m nan ansanm avèk. M potko fini, Tony poko fini. Ok. Tony pou mwen. Kounye a kesyon m nan pou Fantom nan, anfèt, Fantom felisitasyon pou album ou an. Kesyon m gen pou ou an, ki ki video. A Fantom li ye cheri. Ki A ki video ke nou menm fanatik yo kapab atann la pou sou ki pral sòti pou album nan? Dezyèm video m gen pou sòti Bondye gon plan mwen mande m pa 26 si lap fèl. Ok. Mèsi anpil. Mizik ou mizik ou wi Daniel. Fantom ou konn tout sa m vle, m vle l. So, pa di m Bavenski, se ou se ou k E ou m mèt, li bay, banm di w pawòl. Banm di w pawòl. Paske se tout sa w di m fè ede m ap fè. Tout sa frè di m fè ede m ap fè. Li gen lè chwazi sòti nenpòt videyo. Bon se sa nou di m fè a di m ap fè paske Bondye gon plan mwen, m gen meditasyon m ladan, m gen rezon m pou sa. That's it, ok. Se mizik mwen, se mizik mwen. Menm lè se pa bagay popilè pou fè hit, men se mizik mwen epi pawòl yo gran tou, pawòl yo, se pa pawòl timoun. Man, shit. Sa genyen, sa genyen Daniel, m la, n ap wè, m ap monte Guys, eskalye nou wè a. jan tòg la sansib. Al nan apatman. Tony ou fini e. Fantom, èske w santi w oke pou kontinye pran kesyon oubyen? Ou sûr chéri? Yeah, m oke. Ok. Jay, Jay ou mèt ale. Ok, kounye a mesye, ou menm fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, mete deyò mesye. Ok, moun ki konekte la se Mike, Mike S. Non, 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 avan Mike, avan Mike gen Jay, Jay ki la ki te gen Ok, bye Jay. Jay, poze Fantom kesyon nan cheri. Just fucking nou eta kritik. Moun pap, li pap di nou sa. M ap bon Daniel. Non, Fred! Sa genyen, bon m di w m ap bon. Ou konnen m ap bon. M pase 5 fwa la deja. 5 fwa. Ou raple w lè elikoptè yo te vin pran m lan? 2 fwa deja. So se pa sa ki pou pwoblèm lan. N ap bon. Ok. Ann ale. Fantom ou sur ok cheri, si w vle nou kanpe n ap kanpe. M ok. Ou sur cheri? Yeah, m ok. Ann avanse pou l ka pale, pou n ka chanje sijè epi mood. Facts, facts. Ok. Ann ale pi rapid, ann ale pi rapid. Jay, èske w la Jay? Jay, Nodiem, èske w la? Amen, ou mèt kontinye men, bay vag. Ok, cheri. Ok, ok, bye. Ok. Mike. Ann pran Mike S. Wè m la, m la. Pale pi fò, banm fòs baz, banm fòs, banm fòs nan vwa w. Yo, m ok, depi w ap di m ok, m ok, m ok, m ok. Èske nou tande m byen? Nou tande w ba. Nou mèt ale. Frè Dyke, mwen vle felisite w pou tout travay. Mèsi. Oh. Mike, èske ou te fini oubyen se mikwo ki fèmen? Verifye pou nou. Si w ap kontinye, ou mèt Mikwo m te fèmen, mikwo m te fèmen. Alright, men bon. Ok, yeah, m te vle di Fred ke li son moun ke anpil moun renmen e apresye, m renmen jan w travay, m renmen, m renmen, anfèt m renmen tout sa ou ladan. So, Mèsi anpil, sitiyasyon ye kounya, m ap di w fòs. Mèsi anpil. Kenbe la. And Ok. Fantom, mwen m pa vreman gen yon kesyon. Anfèt, sa m te vle di w, ke ou son atis mwen apresye depi lè m fèk tande w nan Barikad. Dayè, atis pa m nan Barikad se te ou menm, Dad, Dejavoo. Malerezman, lòt nèg yo pa la, se ou menm ki rete. Then, m ap di w, ou son atis baz, ou full talan. Tout sa w manyen bon, tout sa w fè bon. M fatige tou wi. Hein, kisa? M fatige. Yeah. M ap di w, ou son atis ki full talan, ou chaje. Sa w ap fè, ou konn fè l. Si gon konsèy m ka ba w se, m konnen chak moun s on moun, chak moun gen defo l, chak moun gen karaktè li, chak moun gen konpetans li. Si gon konsèy pou mwen m ta renmen ba w, m ta renmen w plis travay sou relasyon w avèk. Chanpyon, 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 pèmèt m di w yon pawòl. M chaje ak defo. Men m renmen moun. Yeah, m konn sa. E frè l k ap tiye m. E frè l k ap tiye m. Philippe. M konn sa, ou gen fòs ou, ou gen feblès ou, se sa k fè w yon moun. So, si gon konsèy m ka ba ou, se travay sou relasyon w avèk fanatik ou. Se vre, dèfwa, moun yo sou moun jodi a, moun yo di w sa w pa atann, but konnen se ou menm ki anlè, sispann bese, sispann antre nan jwèt moun yo. Dèfwa moun yo fè l eksprè just pou yo pwovoke w menm. Ou menm ou pa reyalize sa, M konnen w gen emosyon. Non, li reyalize sa wi, li jwe avè yo. Yo, ase souvan m gen enpresyon misye antre nan jwèt moun yo. Misye nève, misye fè vye kòmantè. M jwe avè yo. Ok. Baz, gon sèl moun ki sou tèt mwen. Rele nèg anlè a. Aprè li menm ou se mèt tèt ou, aprè li menm ou anlè. N ap swete Fredhype fòs nan moman difisil sa. Kòm li di se pa premye fwa e li anonse ke doktè di l ap ka mache. Fanatik rap kreyòl, fanatik Barikad, kenbe Fredhype nan lapriyè nou. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, pataje videyo sa bay on zanmi, fanmi. Abòne si w potko fè sa, like, kòmante epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.